Ann ale non, ann al met sèks sou bòbò madanm ou cheri. Ale cheri, a pa fè rèd ou konnen. Ou toujou gen yon seri de bagay w ap fè kòmsi w ap mete. Ann al met sèks sou bòbò madanm ou. W ap mete moun sou, w ap mete moun sou, w ap fè moun panse. Ou konprann madanm ou renmen w depi avan yè, madanm ou pa. Sa k pase la mesye? Kwaze de twa medam la menn. Oh! Medam yo anvayi m patnè, medam yo anvayi m menn. Monchè, bon tou, m al sou plas la, madanm mwen voye m dèyè yon nèg wi, epi kwaze yon bèl demwazèl patnè m. Yo, m kanpe ap pale avè l, epi sa w konnen k pase? Mari fanm nan vin bare l ap pale avè l e madanm mwen vin bare l ap pale avè l. Kisa w fè nan ka sa w menm? Monchè, e m oblije fè odasye m bagay sa yo, m di a, an ou te gen mari w epi ou vin kanpe pale avè m, epi m voye men m ale, epi ou tande may k ap mete. E madanm ou, sa l di? Ebyen madanm mwen la monchè, m gentan pale avè l, mwen sa m di l an m fè l konprann se yon enfòmasyon. Cheri, kòman w wè bagay la? Ah, ou konnen. Li te bon wi. Depi m wè w t ap rale m nan la, m konn se sa w te bezwen vin fè m wi. Ou pa remèt anyen menm. Oh oh! Bon cheri ou konnen, m fè konbyen, m fè konbyen semèn deyò, m pa t manje byen, bagay, m ap reflechi a sa k te pase a, ou panse m t ap ka fè anyen? Bon, li bon kanmenm cheri. Sa se sa lafè moun. Ah cheri. M pral achte, konnen w pa manje depi avanyè, m pral dèyè yon ti bannann a yon ti frap m ka fè pou ou. Dakò cheri? E vre cheri. Bon ti ji grenadya madanm ou pral ba w la. Enben. Pa rete non cheri. M p ap rete cheri. Kounya m ap vini. Ok boo. Ou ta di m w vin pi dous kounya. Ah ou konnen. Konnen bagay yo bon. Chaje cheri. Vakabon an ap pale shit fè m fin pèdi madanm mwen. W ap pèdi madanm ou kòkòt, madanm ou renmen w cheri. M renmen w tou cheri. Bèl bagay wi. Pati. M pa kwè m ap kite w fè m pa kwè m ap kite w fè manje a. Lè w vini non. Dakò cheri. M pa kwè m p ap vole sou ou ankò. Li t ap mande m. Ou wè sa m di w lan? Men aprè sa li pa ba w okenn dandi. Non, li ban m dandi aprè sa ou konnen gason nou ye monchè. Nou p ap pa met may monchè, nou jere sa. Kote w ap fonksyone solo? Monchè, sa w konnen k pase ankò. Kounye a, pandan m fin kwaze fi an, men mwen menm m gen pou m pran randevou avè l la. Li te gentan ban m nimewo l, m gen pou m pran randevou avè l. Ou wè sa m di w lan? Kounye a, lè m fin pran randevou avè l, epi mwen m ap konn sa m fè. Li pa gen zanmi? Monchè, se pou zanmi, li gen zanmi wi. Li gen zanmi. Ou wè sa m di w lan, li gen zanmi. Men l poko janm prezante m okenn zanmi. Men, li di m li gen zanmi. Oh, bon, m rele misye, m ap rele l m pa ka jwenn li. Ah, ok. Alo? Bonswa, se Richard. Oh, ou pa konn kiyès non, menm lè m ta di w ou p ap konnen. Mwen se zanmi yon zanmi w, ou p ap konnen. Ah, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen. Ban m di w byen, silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w. Èske nou ka rankontre, èske nou ka pran yon rankont, silvouplè? Bò departamento a? Bon, imajine w m pa konn yon moun m al rankontre avè l. Men kòman w rele menm? Gadi. Bon, m ap pran chans lan kanmenm. Ebyen ok, m ap tann ou, big up family. E pa ti randevou la m pa gen la non mesye, nan 4 è la yon moun rele m la menm m pa menm konnen l non. Gade w mesye. Kèt mesye, èske se pa yon pyèj tou? Non sèl sa m ka di w zanmi m nan, pran prekosyon paske fanm chili toujou gen nèg, talè y ap di w pa gen nèg. Sèlman pran prekosyon. Lavi a se woze l ye, Ebyen sa m ap fè mesye, sa m ap fè mwen, m ap lage wi mwen. Mwen m pa konnen, mwen m la m ap swiv. M ap lage mwen, m tou deyò a 4 è. Izolan Damako baby. Yon sèl bagay mwen konnen. Gen yon sèl bagay ke mwen konnen. Kounye m retire w nan tèt mwen. Cheri, m pa konn si nou wè. Sa k gen mesye? Ki pwoblèm ou genyen? M pa bezwen w bèl. Kote w pral avè m la? Poukisa tout kesyon sa mesye? Cheri, m pa wè kesyon an twò di monchè. Jis m pa konn kote w pral avè m. Yon bèl moun tankou w w ap mache pou kont ou. Ou menm ki di m pou kò m. M ba w pou kont ou, m ba w pou kont ou vre. M ta ka gwo m pa ta dwèt ba w pou kont ou. E vre? Haa! M pa kwè m pou kò m non. M ap tann rezilta men se zanmi m ou ye frè, respekte. Se zanmi m ou ye, pran prekosyon zanmi m. N a pase tcheke m a di nou sa k genyen. Pa gen pwoblèm frè, lage. Ou tou lage ou menm? Yeah, m tou fè l. Ok. Se pa de jwèt ti gason non men, yon ti gason la e pwoblèm l ap ban mwen la. Bon, gade miran, kòman nèg ye la? W ap mache w ap pale pou kont ou. Yon ti gason la menm. Monchè, misye lage menn non fanm la menn, fanm nan ba misye pwoblèm, fanm nan Ann afè a lòt nèg menn, ou konprann, misye bare fanm nan avè lòt nèg, misye fou pou fanm nan menn. E sa fè lontan la m ap pale misye pou bagay sa, misye ap bwè tafya, misye ap bay pwoblèm, ah monchè, sa deranje m anpil menn. Ah monchè, se damou monchè, m pa konn kote misye pran defo sa menn, si se kot manman ni, ou konprann, ah monchè. Kote w tou pè a? Non, l pa ka bò kote m. Sa k fè sa pè a? Pase non, pase mwen m pa t konsa mwen menm, m pa t konsa. Fò w pale avè l, ou pa fè lekòl avè l. M pa t konsa baz, se difisil menn, ou konprann. Fò w fè lekòl avè l. Ah wi, bon, m pa konnen, men misye pap vin bò lakay mwen paske misye lage, ou konprann? Non men fò w mache dèyè l pou kontwole, pou w jere sa menn. Ou pa ka kite nèg la jèn gason, ou pa ka kite yon fanm pran tèt li. Monchè, m ap jere sa, m ap jere sa. Si se bagay mistik pou m itilize, m efase fanm sa sou misye, m ap jere sa, ou konprann? Kote w ap bay la? Sa difisil menn, ou konprann? Kote w ap bay la? Monchè, m prale nan yon almasèn la, m pral achte yon ti bagay m manje, ou konprann? Paske m pral prepare ti nouriti m la, ou konprann? Ebyen, mè a, kenbe la wi. Wi, monchè, ok, mèsi anpil frè m, ou konprann pou konsèy la, ou konprann? Respè granmoun. Yeah. Se lo non. Yeah. Yeah. Bon cheri. Ou mete nwè? Nwè vè? Ou pa mete nwè vè? Men, m pa konnen ki lang w ap pale la, mesye. Eskize m, cheri, eskize m. M tande 49. M pa konn ki lang sa. Sa vle di ou konnen m sot Ayiti depi byen lontan, jis gon ti bagay, jis, ok, ou mèt pran kounye a. Ya. 9. 9. 49. 49. 09. 09. 69. 69. 26. Men se nenpòt ki lè w poze m nan. Men ki non pou m mete pou egzakteman? Ou mèt mete Don Pouchon. Don Pouchon. Ya. Ok, m dakò. Ou pa di ki lè w voye m nan non. Ta renmen di m vre. Enben bo telefòn nan pou rele tèt ou mesye. Oh, sa m pa kwè sa ka deranje. Ou just ban m yon nimewo, ou pa tann mwen, ou gentan di m. Èske m sipoze rele, pèn ou ban mwen m sipoze rele w? Ok, dakò, jis, pa gen pwoblèm cheri. Jis m swete w bòn wout. Oh, konsa w mal vre. Mesye, pou la premyè fwa w rekonèt mwen, pou la premyè fwa w wè m, ou pa kab gentan pran men m pou w ap beze m. Men pa sa, e pa bò frigo m ap ba w. Enben bò lakay mwen nou pa sèvi konsa, ok? Ok, eskize m bèl. Dakò. La pwochèn fwa, mesye. Ou menm tou bèl. Ya, ciao. Ap bon sou manzè kantmenm, menm si manzè ap banm dan konsa, ap bon sou li kantmenm. Ban m ale papa, ban m ale, ban m ale pou m ka al kote misye. Pou m ka al kote misye a, m pa vle rate randevou sa a menm papa. M pa vle rate randevou sa a. Pa bezwen mil pawòl, ni twòp literati, ni anpil lirik dwòl pou evite rati. Lè m pa tande w, lè m pa wè w, on senp kòman vati ka sèvi de petwòl pou motè an nou pati. Chita tann li. M chita tann li la pou m wè kote l ap sòti. M ta byen renmen wè. Jan Pedline ap pale m de nèg sa, on bo ti gason, m ta renmen wè l. M pa menm konn moun nan men se moun m vin bò departamento a la m pa m eseye rele l m wè. Sou ki nimewo m te. bò departamento a wi. M wè plizyè moun chita sou plas la, bon m pa konn. Oh, epi menm bò plas la wi, bò departamento yo, nan ti won an, kote w wè gen balansin yo. Ah, ok, m wè w, m wè w. Epi yon bagay jòn ki sou ou? M wè w, m wè w, ok. Men mwen. Cheri! Kòman w ye? Anfòm. Ou ka chita? Kòman w ye bebe? Mwen se Gardit, ou kòman ou te konnen m deja? Se Gama. Gama. Sa k pase menm? Non, mwen jis vin kote w, m te bezwen rele w, paske m rekonèt tèt li. Se zanmi m, l ap pale m de ou, m di fòk mwen rekonèt ou, m di fò m rekonèt ou pou nou ka pale. Men kòman w ye menm? M anfòm. Ou anfòm? E ou menm? Mwen byen, mwen byen. Ah, mwen m pa konn ki objektif fè m vin la, paske bon, ou di m se zanmi Fedline ou ye. Wi, m konn Fedline. Men cheri, ou pa bezwen konn ki objektif m rele w. E pa yon gason w ye, m se yon fi. Poukisa w bezwen konn depi yon fi rele w sèke m ka renmen w? Waw, Ou etone pou sa? Non, m pa etone. Epi sa gen konsa? Poukisa ou pale konsa? E poukisa ou ret lwen m konsa? Ou ta vle m apwoche w? Bien sûr. Kot Liliana m al achte yon bagay. Kwè sa m bezwen m ap jwenn li kot Liliana. Hola. ¿Cómo está? Bien, ¿y tú? Bien. M ap rive bò Liliana pou m al gad sa m jwenn achte. M pa konn sa k genyen la.